Big up Dio Love, Zach Kenley ki te kòmante nan dènye videyo ke nou te lage a, man. Yo, nèg yo mande m ki pawòl pou yo di yon ti fanm ki pa vle reponn mesaj yo, man. M konprann fristrasyon nou, mesye, m konprann doulè nou, man. Se yon bagay ki dwòl anpil lòske w pran san w ekri yon ti fanm yon bèl mesaj, man. Epi w ap atann ke ti fanm sa pral reponn ou alòske l pa reponn ou mesaj la, frè m. Ebyen, m pap ba w manti, baz, depi w la, man, depi w ap swiv King Love, se solisyon n pote ba ou, baz, avèk kèlkeswa pwoblèm ou genyen, man. Se pou sa King Love egziste, ti mesye. Byen rapid, m pral ba w kèk bèl pawòl la pou di yon ti fanm, man. Gade, kesyon pa reponn mesaj ou a e nan rèv, man, li sipoze reponn ou, frè m. Si n gen kesyon, se kontinye poze nan kòmantè, m ap reponn nou chak youn apre lòt. Epi si n gon bagay sekrè, se Instagram li ye, man. Byen rapid, ann ale. Pran yon ti tan tou piti, like videyo a epi kite yon kòmantè pou nou, man, pou di jan travay la rive sou ou. Si w pa gen kesyon, baz, kite yon ti dife nan kòmantè yo. E si w poko abòne, man, sa se moman pou fè l, aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize, mete l sou tout pou YouTube ka fè w konnen chak lè n lage yon nouvo videyo, baz. Depi w fè l, sa w tande yo valide, man. Paske m pap ba w manti, isi a la e misil nou lage sèlman, frè. Yeah, ti mesye, gen plizyè rezon k ka koz yon ti fanm pa vle reponn mesaj ou, man. Premyèman, sa ka rive se sa w ap di yo ki pa enteresan pou ti fanm nan, man. Ou wè sa m di w la, jan w ap pale, jan de sijè w ap itilize yo, man, yo, yo pa enterese l, yo pa gen vibe, yo pa kreye sansasyon lakay li. Sa vin rann ke li santi konvèsasyon an pa gen sèl ladan l, li pa fè sans pou li, baz. Se sa k fè li tou just pa reponn mesaj ou, sitou lè w ap voye plizyè mesaj youn dèyè lòt, w ap poze l plizyè kesyon, epi w tache nan konvèsasyon avèk kesyon, kesyon, kesyon sèlman, alòske kesyon sa yo, yo pa enteresan, man. Dezyèm rezon k ka koz yon ti fanm pa vle reponn mesaj ou, se ke ti fanm sa just pa enterese w. Ou mèt rale pi bèl sijè ki egziste nan mond lan pou w itilize pou pale a ti fanm sa, m garanti w li p ap janm reponn mesaj ou. Mèt nenpòt bèl pawòl la, frè m, li p ap reponn. Rezon an se paske tou senpleman li pa enterese, baz. Se pa gen anyen w ka fè pou fè l enterese. M p ap ba w manti, menm lè w ta di w ap ba l lajan pou l enterese, se lajan w lan l ap fin manje, epi sa w tande a l ap retounen nan menm fòm nan ankò, man. Ann di ke se yon ti fanm w ap pale ansanm avè l, men w just ap di yon seri de bagay ki pa nan sans li, konvèsasyon an pa twò enteresan, man, jan de pawòl w ap di yo pa twò enteresan pou li, baz. Ou ka just rive sou li avèk yon pawòl konsa w ka di l. Talè, eskize, se ou k ansiklopedi a? Yeah, pa bliye ansiklopedi se yon diksyonè li ye, man. Lòske w mande l si se li k ansiklopedi a, se si ke li pral reponn ou, li pral di w kòman sa, sa k fè w di sa, bagay sa yo. Pe enpòt jan l ta reponn nan, men l ap kesyone w kanmenm lòske w voye mesaj sa a ba li, baz. E otomatikman ke l reponn ou, l ta mande w kòman sa, w ka di, Ben, paske tou senpleman w defini la pèfeksyon san di yon mo. Yow, oubyen nan plas pèfeksyon ou ka met bote natirèl, ou ka met nenpòt sa w vle baz, se pa fòseman se menm pawòl sa pou itilize man, m p ap ba w manti baz, fanm sa gade, li p ap konn kòman pou l santi l koz sa p wè kèt! Ou s on nèg ki chanje pou la, ou chanje vibe la, ou chanje bagay yo nan men l man, e m p ap ba w manti depi s on fanm ki enterese avè w, depi s on fanm kòmsi ki pa kanpe sou stil avè w baz, m p ap ba w manti li pa ka pa reponn mesaj ou, e l pa ka pa kontinye pale ansanm avè w. Si w wè l pa fè sa man, ou mèt just di tèt ou fanm nan pa enterese epi poze w kalme w man. Si l vin enterese aprè l ap retounen ekri w baz. Dezyèm pawòl ou ka di ti fanm nan, ou ka voye yon mesaj konsa ba l, ou ka di l, E, on kesyon m ap poze w wi. Yeah, se si ke manzè pral di w ki kesyon sa, yon bagay konsa. Pe enpòt jan l ta di w la man, men l ap vle konn ki kesyon w ap poze l la, ou menm ou ka just kontinye pou di l. Ou genlè konn fè maji. Yeah, paske w di fanm nan l genlè konn fè maji, sa parèt biza nan zye l e m di n sa mesye, fanm toujou atire pa bagay ki biza man. Se si ke l pral di w kòman sa, sa k fè w di sa, poukisa w di bagay sa. Yeah, se sa ke ou menm ou bezwen an, se emosyon ou bezwen kreye lakay fanm nan man. Lòske w ap dyaloge a yon ti fanm, toujou fè tout sa k depann de ou pou di yon seri de bagay ki ka sisite emosyon man. E lòske manzè di w kòman sa, ou menm ou ka just kontinye pou di l. Paske chak lè zye m tonbe sou ou, m bliye si gen lòt fanm sou latè. Yow, fanm nan pa t atann si se ak yon bagay konsa w t ap vini, men m p ap ba w manti nan sitiyasyon konsa. La, fanm nan ap wè w avèk yon lòt zye, l ap wè kèt ou s on nèg ki sedwizan, w s on nèg ki atiran anpil. Mesye, gen anpil lòt bèl pawòl toujou, men m pa ka bay tout bagay yo nan videyo a nèt. Si n vle yon pati 2 nan videyo sa, fè m konnen nan kòmantè yo. E si n enterese avèk lòt pi bèl pawòl toujou ke m pa ka di nan videyo pou fè yon ti fanm enterese pale ansanm avè w, ou p ap jwenn yo lòt kote ke nan liv sa ki rele Posede kè yon fi 100% mal alfa. Si w gen PayPal oubyen kat de kredi, gade nan tèt seksyon kòmantè oubyen nan deskripsyon videyo a pou yon lyen, klike sou li pou w ka al achte l baz. Si Ayiti oubyen Sendomeng, kontakte m sou nimewo telefòn sa w ap gade la, m ap jere w alèz alèz. Pa bliye pafen sa, yon bon jèn jan, yon mal alfa, yon nèg ki rèd menn, ki sansib pou bote fizik ou baz, ou sipoze gen pafen sa ki rele Vayan. Pou w achte l menn, link lan pa lòt kote ke nan tèt seksyon kòmantè oubyen nan deskripsyon videyo a. Konprann, w ap wè tou lè de link yo, chwazi sa w vle a menn. Si se pafen ou vle, klike sou pafen. Si se liv ou vle, klike sou liv baz epi itilize kòd pwomo KINGLOVE509K pou yo ka redwi sou pri pafen an pou ou. Aprè sa y ap livre w pafen w lakay ou menn. Yeah.